Saint-Esprit, ô sainte colombe, avec ton divin. Manman! Pitit mwen an. Oh, yon nouvèl m te vin ba ou la wi. E, vrè pitit mwen. Nouvèl sa tèlman terib. Wi, pitit mwen pa vin jwenn nèt non. Pase pitit mwen an m pa janm wè l non. M pa janm wè pitit mwen an, m pa konn kote l ye. Kounye a mwen di w vin a nouvèl pou mwen. Vini non pitit mwen an, kòman manman w ye? Li pa pi mal non. Ok. Bon, matant, nouvèl m te vin ba ou la, se Elena mouri. Elena mouri? Wouy! Bondye papa wee! L ap mouri matant mwen an tou mwen tann nan wi. L ap mouri la matant. M ap fout bagay anndan vit pou mwen. Pa gen la. M swaf ji. Wi, m swaf ji. M anvi bwè ji. Men m pral achte l. Pa gen pwoblèm non. A moun ou te gen nan men m pral achte ji a. Al achte ji a non. M prale, m pral kot manman Elena la, bò lanmò a la. Ah, ou pral nan vil la jodi a? Mhm, m fon parèt. Ok. M pral wè Elena, kot manman Elena. Ah, ok. M bè ale non. Men mwen m pral achte ji a. Chita non. Pa gen pwoblèm non matant. Vini mèsi nou wè moun nan fè foto chita ankò. Onè, onè, pa gen moun. Gen moun, gen moun, pitit gason mwen. Oh, pè a, sa ki la? Oh, pitit gason m! Pè a, sa fè lontan, hein? Oh, sa fè lontan m pa wè w, wi. Anpil lontan. Ou panse? Ah, pè a, Eben, chita non. Ok. Chita non. Sa w pote pou mwen la, pitit gason m? Ah. Pè a, m pa pote anyen. Tèlman, kòman pè a, kot manje a, pè a? Ou genlè pa fè manje jodi a? Non, jodi a m pa fè manje jodi a. Nan vèy, nan vèy, nan vèy makomè m nan m prale jodi a. Vèy kiyès, pè a? Vèy makomè m nan, m pa fè w pase, vèy makomè m nan. Pè a, pè a, jan gade, pè a, ou gen kè la men vèy anpil, wi, pè a. Eben, ou konnen se vwazen mwen, m pa ka rete. Fò m pase, fò m pase. Men, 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 pè a, fò w konnen granmoun ou ye tou, wi. Eben, ou konnen, se lanmò, pitit mwen, se lanmò. Fò m pase, m pa ka pa pase non. Se lanmò. Pè a, m pot bagay la pou ou la. Kisa l ye, pitit gason an? Ah, sa m te di w la m pote, m pot tout prèv yo pou ou. Wè, ban m wè l, min wè l. Prèv pou kiyès? Min, wè, Vanessa, wè li. Sa sa ye la, sa sa ye la? Wè li, min, wè la lent, min, wè chita yo. Min, wè chita yo. Wè la lent. Pitit fi m nan? Wi, min, wè li, min. Eh, li menm. Pè a, li menm sa, pè a. Pa te kwè, pa te kwè, pa te kwè, pa te kwè, pa te kwè. Ou konnen, je, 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 Non, pa te kwè, pa te kwè. Non, non, non. Pa te kwè. Non, pè a, pè a, pè a, wè tout sa k ap diskite la, wè pou manje a k ap diskite la. Non, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, pitit fi m. Non, pè a. Paske m konnen se timoun m genyen. Timoun ou genyen? Paske m konnen se timoun m genyen. Enben, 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 a, li devan la, e bon, men. Sa, sa, se foto, sa, e foto te, e, lòt vwazin nou ou moutre m la, wi. Foto lòt vwazin nan, pè a. Oh. Pè a, manje w pa ban m, wi, pè a. Oh. Manje w pa ban m, wi. Non. Non, non, pè a, manje w pa ban m, pè a. Non. Non, se pa li menm, se pa li menm. Bon, li menm, pè a, li menm. Se pa li menm. Se pa li menm. Se pa li menm. Ou menm depi ou bezwen vini la, ou bezwen manje, ou vini avèk yon lòt imaj, yon lòt bagay, se pou m ba w manje. M te di w ke depi ou vini, ou fè m kenbe yo, m ap ba w chik ki manje. Men jodi a la se lòt ti pitit vwazin ou moutre m la. Ou pa moutre m Vanessa. Enben, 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 pè a, poukisa ou ban m, pè a? Poukisa ou pran m? Fè travay la byen, fè djòb la byen. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben, pè a, ou ban m manje a, mwen moutre li la, ou ban m manje a. Enben, pa gen pwoblèm, jodi a la, m pa fè manje, se nan vèy la m prale kote vwazin nan, m di w se sa m di w, m pa fè manje jodi a. Nan vèy li prale. Wi, m pa pase nan vèy la. Mwen, mwen, pè a, m pa rete mwen, mwen m ale, mwen, m ale. Enben, pa gen pwoblèm, pitit gason m, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, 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 konsa nou ye, non, ba yon ti mande non, nou fin pase moun sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm. Mesye, bon, ale wi, paske m pa konn nan kilè Lynn sa ap vini, fòk mwen ta ale. Li pa gentan vini. Fè jè. Fè jè n ap ban m la wi. Fè jè wi. Fè jè. M pa kwè li. Pitit fi m nan m pa kwè. Fè jè. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, manman ti Kawa la? Non, li pa la non. Li bò lanmò a, ou konnen li gen lanmò. Oh, epi li menm m te vin wè la wi. Oh, li pa la non, men m pa gen pwoblèm pou m mennen w kote li a. Ou konn kote a? Wi. Enben fòk mwen ta wè l wi. Enben ok, m ap mennen w kote a. Enben ann ale. Mesye! Vanessa! Pè Silva! Vin bay la pitit mwen! Men mwen. Kote w soti la? M te swaf dlo, m te sot achte dlo. Ah, sot achte dlo? A bwè. Bon ti dlo non. Dlo Chalè a rèd. Ou fre jodi a, e pa? Mèsi anpil, pitit mwen, mèsi anpil. Ou fre tou, wi, cheri. Mèsi. Pitit mwen, jodi a konbyen menm? Jodi a konbyen? Jodi a 18. Jodi a 18? Ok, ok, ok. Jodi a se vèy vwazen nan, se vèy vwazen nan. Se vèy vwazen nan, m ap prese la pou m ale nan vèy vwazen nan. Ou pa prale tou? M pa prale. Gade bòs sa mesye. Misye pete bouda klèklè mesye. Bouda bon zanmi m nan anpil la, zanmi boul grenn mwen, zanmi kè m nan wi. Se lè yo voye video sa banm mesye sou telefòn. Se wè kanmenm. Mèt se tèt mwen wi. M dwe vann nan dyab. Jan misye pete bouda zanmi m nan, konsa m dwe pete bouda l tou. Bagay la fè mal anpil menn. Bagay la fè mal. M ap chita pou kò m, m pa kwè zanmi m bay. Kanmenm, m ap fè yon jan. M pral fè yon dòmi lakay la paske koze sa banm tèt fè mal, li fè m pa ka viv byen. Bon, ale la. M te pise lakay! Ebyen pa m pa timoun piti, m tou m pa prale. Jan mwen granmoun, m tou m ap soti, m ap soti avè w! M pa konn abitye al nan vèy deja, ou granmoun, ou konn abitye al nan vèy. Oh, m ap bezwen konnen, m ap bezwen konnen jodi a konnen, èske se mwen ki se ou granmoun nan? Pa m ap fè yon pa. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap manje nan la, m ap prepare, m ap fini pou pase pou w. M ap konnen jodi a. M ap fout koupe tèt ou jodi a. M ap fè yon pa. Ok, m ap manje jodi a. Gade, gade, gade vye bannann sa la. Monchè, ou se vye abitan yo. Vye abitan yo lage kabrit yo nan zòn nan. Pa vle kite anyen. Bandi ap vin a moun. Vye bèt yo ap fin a moun. Gade, men ti papay sa la. On grenn papay pou achte nan mache vil la. W ap peye sa. 3 gouden. 3 gouden 25 goud tou. Men bannann sa ankò, bannann biske sa la kounye a. Kite m al lakay la, m p ap ka rete paske jodi a la ou konnen jodi a, jodi a gon vèy la. Jodi a 18. 18 mesye. Fò m antre lakay la wi. Fò m antre lakay la, mwen sa, kòman sa te. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kòm m pa ka ouvè pòt la, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m ke ou pa prale, mwen menm m prale. Pinga lè m vini pou m tande sesi sela. Ki sesi? M konn abitye nan sesi sela deja. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon pa. Se te pa bon menm. E pa pèsonn renmen manje non. Men mwen tou mwen menm, papa, sa ka rive m pa fin demoutre sa. Chè, fò m gen fason pou m tou al nan vè la wi. Fò m tou ale. Men malerezman m pa kite lòm sèlman. Men fò m al nan vè la. Paske kay te pil anbwate bay. A pa nan bwate an, sa rele laptop. Yo tou mete yon ti mikwo san fil ladann pou ap pale. A ba, oh non. Mwen si m te ka kwaze Alens, paske pè a pa la, pè a l posib di aprann m pa konn a kilè pè a ap rantre. On soti mwen. Bonswa. M anfòm. Kòman papa w ye? Wa m la, li anfòm. Men se la l ap bay pwoblèm. Pwoblèm nan bò la. L ap pede pale menm avèk mwen. Bon, m panse ke bon, jere tout bagay deja. Wi, m kwè sa. Apre sa, kote w pral la? M sot achte yon bagay devan la. M pa jwenn li, m oblije tounen lakay mwen. Konn w ap tounen lakay la, papa m pa la. Ou te ka tou rive lakay mwen paske papa m pa la, papa m al nan vil. Ou te ka tou al fè yon ti tan avè m lakay mwen. M pa konfòtab pou m al lakay ou. Alò, ale bebe. Jan m ye a. Ou mèt ale konsa. Serye. An wi, papa m pa la. Ale. Mezanmi, m di nou sa deja, pitit mwen, lavi se konsa. Si menm si wè kèlkeswa moun ki vin wè w la, ou pa bezwen ap kriye. Paske ti pitit la te la, li te la byen pwòp avèk nou la. Men lavi pase konsa, monchè, nan di Bondye mèsi. Men tanzantan m pa ka konsole m, yon sèl la wi, yon sèl la. Non, ou pa ka konsole w. Yon sèl la pa rete. Paske se ou pa ka konsole w. Èske w ap kriye ankò? Pa kriye, pa kriye. Paske sa, madanm nan vin wè la, pa bezwen ap kriye. Men Jojo, non, sa nou pa fè moun, paske lanmou a gentan fin fèt. Lanmou a gentan fin fèt. Nou konsole li! Nou konsole li! Mare vant ou pi sere. Nou konsole manman sa pou tout moun. Nou konsole manman sa pou tout moun. Non, men pa soufri, pa fè mal, pa kriye, pa fè mal. Sa, danje, on danje, on danje. Fòm tande a, se fè, fòm tande a, mwen. An l ap vini byen ta paske nan vil ale, m kwè vè la poko lage. Kòm moun yo vin la, fò m ka resevwa yo, m ap antre pou m ka resevwa yo. Pa kòmanse pa. Wi, ok, manman. Chita sa? Wi, mesye, chita. Wi, sa di ke a pa konfòtab. M pa fè manje non, m grangou wi. M pa gen manje. Pè a m tande l pral nan vèy, li pa bay fè manje. Manti, alèkile bò fè manje pa lotèl, li bezwen wè m. Manti, pè a pa bay fè manje, pè a di l pral nan vèy. Chak kilo konsa vre? Chak segonn. Byen paske m byen avè m. Manti. Ok. Apre sa, kisa w fè pou jounen an? Sa m fè? M pa fè manje. M leve, m benyen, apre sa dòmi. M konprann. Poukisa w pa te leve? Telefòn nan pa t nan men m. Ou kwè telefòn nan te? Li nan men pè a, pè a pa nan men m. Si m te rele w kounya, sa t ap fasil. Pè a k t ap pran avè m. Ta mete m nan bouch ou. M konprann. Nan kay ou a pa gen chanm, pa vre? Wi, gen chanm. Gen chanm pa w? Wi. Ou pa montre m chanm nan. Bebe, si e tan m antre anndan m al montre w chanm nan epi pè a ap parèt. Bon, m te di w sa, wi, m te di w kilè l ap vini, ou di poko ap vini. Poko ap vini. M te di sa m te di w. Aprè sa, bebe, kilè w ap mennen m sòti a? Bon, m panse ke dimanch n ap sòti, pa vre? Dimanch? Ya. Kòman m ap fè la pou pè a kite m sòti la? Ou oblije ba, ou pa w manti. A ou gentan konnen de twa deja. M ap fè nenpòt fason pou m ale. Men se nan 3 zè. 3 zè? Ya. M ap pran telefòn pè a, m ap rele w. Dakò. Aprè sa ou gentan manje? Ya, m fè sa. Se ji m t al achte deyò a, epi m ale pran telefòn m achte ji an, epi m kwaze avè w. M pa jwenn ji an, m kwaze avè w. Depi w pa t achte ji. M t ap achte pou ou tou wi. Men m pa t konn si m t ap kwaze avè w. M pa t konn si m t ap kwaze avè w. Ou t ap achte pou mwen tou. Sa ka rive. M pa t konn si m t ap kwaze avè w. E pa chak jou konn ou kwaze avè m? M pa kwaze avè w nan wout sa chak jou, nan wout lòt bò a m konn kwaze avè w. Veye pou pa tonbe, veye pou pa tonbe, veye pou pa tonbe! Pito tonbe de anbrase ou pa tonbe. Pa tonbe, pa tonbe! Sa menm ki granmoun, se pou kòmanse avè w. Wi, la, la, sou timoun. Sa menm granmoun, mon sa. On va te alou. Li gen ki ti la. E mwen pa m nan lejè, wi. Pè, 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 pou sou pè a. Pè a, bon bagay pou nou. M santi m pa t ap trè byen. Non, non, pè a, pè a, bon bagay pou nou. Non, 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 m pa t bay li pou li, wi. Nan tan sa, Lè moun pa gen lanmò, ou pa ka fè lanmò sou pa gen. Sa fè yon bon tan depi m pa wè w zanmi. E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Nou fè anpil pakou depi lè n kòmanse. M ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Lè m wè w ankò. Bagay la vin pran lari la, m fin tchwe klègè la. Kounya lapolis sa rechèch de mwen la. Pa konn sa m fè non, sanble m ap fè voye viza mwen. Kèt, m pap ka gentan tann viza non, sanble pa bato m ap pase pou m jete. Paske m pap ka ret nan peyi a vre non. Paske depi wè lapolis sa rechèch de ou, se kòmsi yo gentan konn tout bagay. M ap gade m nan tele, sou telefòn, tout kote m pase, pa gen lòt bagay non. Zo pa ni a rechèch wi. Se, bagay la m vin fè bagay la m cho wi. Se. Onex. Respect. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Bonsoir. Ça va? Ou fè m sezi wi. E ou ka vin lakay la pou kò w. Kòman m pa Pwochèn fwa w ap chita? M ap fout chita, m pap twò rete la. Mèsi. Ah, sa kòman pè a ye? Ah, kòman pè a la, pè a lanvè, vèy. Jodi a vèy la? Wi. Jodi 18? Tèt chaje, pè a l de akwa. Ou konn pè a renmen pouse ba konn. Pè a prezante w Lens. Se Lens. Sofia. Anchante, Sofia. Anchante, Lens. M anfòm, wi. M anfòm, wi. Trè byen, wi, konsa. Dakò. Bravo. M kontan, wi. On bo ti gason. Trè saj. Trè mòdò. Granmoun nan bèl, wi. Sofia, men Lens ap pale avè w. Sa di Ou bèl, wi. Merci beaucoup. Ah, wè sa. Ou poko prale non? Non, wi, m ale, m prale. Paske ou konnen Sofia vin lakay la, fò m On bo ti gason. On bon ti diri a pay, san pay, san grenn. Eseye la krèm. Prevwa pou ka jere ti gason sa. Kòman pou kòman? M pa pran bagay konsa. Non, pa ka di kòman. Ay, m tande l pa di l prale. Oh, oh. Non, pa ka di tout son la, li poko mande ale. M ap reflechi. M ap reflechi. M lakay ou la, m sot dlo. Men m gon chache dlo la, li cho, li la lontan. Bon, m panse ke ou mèt al lève pou mwen, silvouplè. Wè, gade dlo, gade dlo. Madmwazèl, m vrèman apresye w wi. Kenbe sa pou mwen, silvouplè. Mèsi. Pa fè Vanessa konnen non. Menm pou blag. Dakò. Madmwazèl la bèl anpil wi. Kilè n ap rewè ankò, silvouplè? M pa konnen, lè w vle. Kòm m ap rele w. Mèsi, cheri. Vin sou kafe m gade w ti dlo, silvouplè. Mwen kenbe, silvouplè. Piga w fache non, pa vre? Non, m pa fache. Mèsi. Fè kanm dlo a bay Lens lan, epi Sofia chwazi mande Lens. Sa k ap pase a m pa konprann. E m ta renmen konprann. Dakò. Jan m fè Sofia konfyans, konnya Sofia trayi m nan. M pa panse Sofia fè yon bagay konsa. E si l ta trayi m tou, sa ap fini mal pou mwen avè l, trè mal. Jan w bèl la, konsa w fè zanmi bèl tou. Zanmi nou bèl anpil.